vle ti kat blan an, degaje w pa kite ane an pase, paske pa bliye nou te di w deja, genyen yon dat, apati de dat sa a, li pral difisil pou ou menm pou ke ou kapab al renouvle. Pa bliye, Repiblik Dominikèn se de jou an jou Prezidan Abinader ap pran de desizyon tribò babò. Jodi an la, ou tande ke ou sa ye konsa, demen si Dye ve ou ka leve, ou tande yo di, li di ke, enben, li pase lòd pou bloke kèlkeswa moun ki gen ti kat la nan men l pou pa renouvle. Donk, guys, jodi an ki se 15 desanm, ou gen kont tan devan w pou w degaje w al fè sa. Pase nan Direksyon Jeneral Migrasyon al degaje w pou depoze dosye w. Donk guys, jan ke mwen te di w sa deja, pa bliye, pou si w manke enfòmasyon oubyen gen pwoblèm ke w ta genyen, pa neglije rele moun Askala yo. Nan, an palan de moun Askala yo, mwen sonje ke te genyen yon nimewo telefòn ke mwen te kite pou anpil nan nou. M sur et sèten nou pa bliye sa, paske gen anpil moun de tanzantan ki gen dwa k ap di m, Peter, mwen pa sonje nimewo a, kisa pou m fè pou m kapab jwenn nimewo a? Enben guys, mwen di w ke nimewo an li trè fasil e rantre an kontak avèk Mesye Chancy sou 809 429 98 37. 809 429 98 37, se Mesye Chancy ki responsab zafè migran yo nan Askala, li menm l ap kapab ede w nan enfòmasyon e pèmèt ke ou pa pèdi sa w sipoze jwenn nan. Donk, medam e mesye, se konsa sa ye e mwen di w mèsi paske w ap fè sa trè jantiman paske mwen konnen ke nou se moun ki respekte tèt nou. Pa bliye, Claude Joseph, li te konvoke pou ke li t al.